Ou gen vi pa w, m gen vi pa m. Pa met nan tèt ou m pral viv pou ou. Ou fè chwa pa w, m fè chwa pa m. Alon pawòl. Yo, piti! M ba w monchè. Se lontan m pa wè w. Sa k ap fèt menm? Sa k ap fèt? Sa pase? Kòman nou ye? Sa pase wi menn. Kòman tout bagay ye? Ah, monchè, m konn, ah, monchè, ann pale menn. Yo, m gon istwa m di w la menn. Yo, ou konnen, m konn yon bèl fanm sou Facebook. Bagay malè mwen. M pa kwè w ap jwenn bagay sa menm. Yo, fanm sa mechan. M ap pale avè l la, fanm sa la. FaceTime, non, FaceTime. Ah, FaceTime. Yeah, alo cheri. Kijan w ye la, babe? Ah, cheri, m ap pale de w la, kòman w ye? Ah, cheri, ou konnen m nan cho, bebe. M lontan m pa wè w, mwen. Yeah, cheri, m anfòm, bebe. Cheri, tande, tande, ban m di w. Fò pa voye yon foto sexy pou mwen, silvouplè. Yeah, cheri. Yeah, m ap tann ou. Anben, ok, cheri. Alright, bye. Bizou. Mwa. Alright. Sa m di w lan, men. Mwen. Ah, cheri, fò m voye foto a, tann non, men. Sa gen lè pase konsa, men. Ah, monchè. Wè, li wè. Mwen, mwen. Oh! Mwen. Oh, sexy, hein? Sexy.